Nou di chak sèvis k ap fèt anndan asanble a, chak fidèl dwe bay 50 goud. Mwen te di, si gon dimanch ke w pa vini, lòt dimanch lan w vini, w ap peye de 50 goud, ni pou dimanch ou pa t la, ni pou dimanch ou la a. M sot fè on konsta la. Wè, on premye fèy, on dezyèm fèy, on twazyèm fèy, on katriyèm fèy, on senkyèm fèy ki nan men m. Tout fèy sa yo se fèy moun ki gen non yo ladan l ki pa, ban m ap, nou tande? Nou gen Lò Jacques Enise ki dwe 10 madi. Li dwe 10 jedi, 11 dimanch. Ki pa bay 50 goud la. M te mande pou n te chache adrès yo mwen, m pral te lakay yo. Paske fò m kouvri legliz la. Hein? Ou gen adrès yo? Fò legliz la kouvri. Nou gen Sen Jour Manit ki dwe 13 madi, 13 jedi, 13 dimanch. Nou gen Diena Isméus ki dwe 5 madi, 6 jedi, 5 dimanch. Nou gen Jean Utilia. M pa konn si Jean Utilia la. Li la? Epi m menm panse yo te ka wont yo tou leve vin peye l. Li dwe 7 madi, 7 jedi, 7 dimanch. 50 goud sèlman, ou kite l moute sou ou konsa. Nou dwe twò di, bann bout fè. Nou gen Kamo Esta. Li dwe 12 madi, li dwe 15 dimanch, 12 jedi. Joseph Marie Junette. M mèt kontinye? M pa bezwen kontinye? N ap peye l pou yo? Pou m pa rive sou non nou? Gen moun k ap di m non la pou m pa rive sou non yo, tèlman yo konnen yo dwe wi. Enben, m espere, aprè legliz la, moun ki dwe yo, m ap fin, m ap, fò m ta wè nou pou n peye. M twò twò di.